Kote w prale? Li pral fè zong yo. Vini. Fè bagay a pyebwa. Vin dirije ma pa sa sèvis la. Gade, ban m di w, pa nou kòmanse nan sèvis la, pito w kòmanse fè ofrann nan avan. Mesye dam, mwen vini pou mwen te prezante nou nouvo dye nou. Sa se Papa Bonkè, ki se Dye sa, wa li ban nou pou nou tout k ap viv nan peyi sa, pou nou priye. Èske w wè? Wè si w mennen jèn fanm ou an bat mwen, matris mwen deja ba deja, hein? Kounye a 600 vide sou mwen. Kounye a 600 vide sou mwen. M tèlman gen gason mwen menm pou m okipe, si m pa rete kounye a, ou panse mari medam yo ap ret avè m? Mari medam yo p ap ret avè m. Fòk mwen menm mwen gen kòb nan pòch mwen, lè m pran yo mwen pou m ka pran yo an granmoun. Wey, wey, tout moun, i fè lè. Tout moun al pran plas travay nou. I fè lè pou nou al travay. Rapid. Lè a rive. Depi maten m gen randevou ap voye a lè sa w ap parèt. Lolo, ou pa konn sa m gen. Lolo kisa? W ap pale wi. Kounya la, a ki figi m pral parèt nan fèt sa la? Lolo, m pa kwè n ap ka ale ankò non. Sa k fè sa? Ah! M mande w pou w fè yon ti sòti ansanm avè m kounya w di m konsa nou p ap ka ale ankò? M pral pran yon lòt nèg Niki. Mwen menm. Sa w gen la Lolo, ou pa menm konn sa m ap di w lan menm. M pral pran yon lòt nèg. Yon ti fèt y ap fè, yo envite m, m di w ann al avè m kounya w. Poukisa w pale anpil? Poukisa w pa mande m sa m genyen menm? Sa w genyen? Yèswa m fè yon vye rèv. Ou kite bwè kleren. Tout sa ladann wi. Ah ah. Ki rèv ou fè la? Rèv bòlèt banm boul la. M pral jwe. Si w te nan plas mwen e pa konsa w t ap reyaji. Franchman. Si w te nan plas mwen e pa konsa w t ap reyaji. Sa w genyen Niki? Pou rèv sa m fè a. Sa w genyen bebe? A vle di m fè yon rèv w ap jwe avèk sa? Bebe ou pou di m bon omwen w ta rele m ou ta di m sa. Men sa m konnen w genyen. Pale avè m bebe, sa w genyen? M pa t vle, kòmsi ou konnen m renmen ti kleren m, m renmen ti fimen m. Sa k pase? Sa k pase papi? Pale avè m. M wè yèswa m fè yon rèv, m wè Jezi Kris ki vini, m wè tout moun ale sèl mwen ki rete. Ah! Ou pa t travay pou sa bebe? Bon, an e rèv sa k fèt kot ti boutèy kleren an? Li t ap itil mwen wi nan moman la m t ap byen pou yon pak. A Lolo menm, m ap pale bagay serye avè w menm w ap jwe. Kounya pou rèv la w di m ou p ap sòti avè m. Rèv la tèrib Lolo, ou pa konn lè w Kot rèv ki tèrib la? Ou ka konprann kòmsi w ap viv nan yon monn, ou wè tout moun leve yo ale, sèl ou k rete. A e premye fwa l ap fèt? La konn fèt deja Lolo? M pa bezwen konnen, e rèv li ye, nou menm Ayisyen nou toujou gon vye mit nan tèt nou. Sa w ap fè, ann al non menn, kòman w pa prale a? Bagay sa gen non avètisman Lolo. Sa Papa m toujou ap plede di m konvèti, konvèti. Gèlè sa m ap fè menm. Tenten. Non. Yo resi pran w. Kòman w ap konvèti a? E ti kleren an, kijan m ap fè? Bon e ou k fè m bwè kleren? Kounya lè w konvèti a e mwen menm, sa m ap fè? Sa w ap fè m, mwen m prale wi. Rèv la tèrib wi Lolo. Reflechi w a vin jwenn mwen nan wout la. Paske m pa, m gen randevou avè w depi avan yè wi, pou n al nan yon ti pwogram kounya w ap vin di m konsa w pa prale. Ale tande. E pa kite m pran wout la pou kont mwen, ou pa prale? Ain't no motherfucker. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Bonswa, mesye dam. Se nou tout sa ki la jodi an? Yo off jodi a wi mon wa. Mesye dam, mwen vini pou mwen te prezante nou nouvo dye nou kounye a la, li nan yon devosyon. Alò, mwen wè manke anpil moun la. Se mache fè tout pèp la konnen ke vrè Dye nou se Papa Bon Kè. Nenpòt moun nan ki pa adore Papa Bon Kè, nou va fè m konnen. Misyon an nan men nou. M ap deplase, pita konsa, m ap vini pou nou kontinye pwosesis yo. Mesye, nou menm, swiv mwen. Bonswa baby, kijan w ye? Poze. Kounya la gade, gade kijan w piti. Gade kijan w vin piti nan men m, gade. Tèlman w nan bagay, ou nan fi pasi pala, se lè w panse sesi. Kounya gade jan w ap depafini nan men m. A ou konn bagay yo deja. Antouka, men kòb la m te pote pou ou. Apre sa wa di m sesi, wa di m sela. Ou pa konn ki valè redi m redi pou m fè sa. Ou pa konn ki valè redi m redi pou m fè sa. Ou pa janm konn sa non. Ou pa janm konn sa. Ki m fè pa konn sa? Kisa m fè w? Kisa w fè m? Sa vle di w ap pran yon seri ti zagribay sou katye a, w ap kouche nan boul figi m epi w ap mande kisa w fè m lè li pa. Ban m met kòb la nan pòch ou talè, anvan m pale avè w. Ban m di w bagay. Se pa depi m ap pale a yon fanm ou toujou ap entewonp mwen. M pa di w m gen mennaj? Pastè a di konsa, piga moun renmen a payen. E sa l di a se vre. Men m pa ka ret seliba. M pa ka ret selibatè konsa non. E tout jèn ti medam ki legliz la, m pa wè yo gen kapasite pou m fon fwaye avè yo. Men pa jan m wè ti dam sa ap vini la, sanble yon moun ki gen kapasite. M ap tann li vin la. M ap tante chans mwen. Bonswa. Bonswa. Vini m pale w silvouplè. Non pa m se frè Biggy. Non pa m se Islande. Ah ok. M pa konn si e nan zòn nan ou abite. Wi e nan zòn nan m abite. Poukisa kesyon sa? Ah. Ou asepte Kris deja? Si m aksepte Kris deja? Brit sou kou konsa w kanpe m nan wout mwen epi ou tonbe ap poze m yon dal kesyon ki pa menm gen rapò. Preche w anvi preche m, ou mèt preche m ap tande w. M pa vle w twò deranje paske m kanpe w sou wout ou non. Paske nan Mak 16 vèsè 15 li di w ale toupatou sou tout latè al bay bòn nouvèl la. Ok sa vle di gen yon revèy k ap fèt nan legliz la, m ta vle ou patisipe avè m. Humm yon revèy k ap fèt kibò? Nan legliz la pi ba la. Legliz ou a eske se legliz ayisyen oubyen? Wi byen si legliz ayisyen. Ok. Donk ou pa t bezwen pase tout chemen sa pou te jis di m sa. Ou te ka jis fè m yon envitasyon nan yon legliz. Epi se tou. Donk ou pa oblije mande m èske se bò isi a m rete, èske depi w ap fè m yon envitasyon, fè m ni si l ap posib pou mwen m ap la. Donk m pa gen pwoblèm. Chak swa w di? Wi, chak swa revèy. Poukisa e lannuit menm ou chwazi fè l? Paske revèy fèt aprè midi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Okontrè. Kisa? Ou pa janm konnen ansanm avèk love m ap ba ou m ka fè w vin, m ka fè w vin bon mari m? Ou pa janm konn sa? Non, gen bagay fò w pa fè. Kijan m jalouz ok. Kòman w jalouz la? M jalouz lan li pa. Kòman w jalouz la? Oh. Nan lari a, nan figi tout moun nan? An sa vle di w panse jan w dous la, m ta pral aksepte pataje w ansanm avèk nenpòt moun. Jan w dous la. Jan w konn kijan pou w ap Pa fè m pale ok. Kounya w ap ri. Sa m ap di an san sans Sa w vle fè avè m? Sa w vle fè avè m? Talè m pa ba w kòb la ankò. Oh, bon ou gentan fin ban mwen li dale, ou pa ka pran l ankò. Oh, m t ap pran kòb la. Jan w ap di m ou gen bon mennaj sa, ou gen se. Men m te di w m gen mennaj deja lè w t ap pale avè m. Bon, kòm m ba w 1000, bon mennaj la pa ba w 4000, li pa ba w 20 000. Sa k pou di w? Fòk on moun k ap soufri pou w blan li fa, oke? Fòk on ki fanm ki renmen w, oke? M pral poze w de ti kesyon. Lè w bezwen kòb, kiyès ki ba ou? Reponn, lè w bezwen kòb kiyès ki ba ou? Clarencia. Mwen menm ki ba ou. Lè w bezwen lave kiyès ki lave pou ou? Clarencia. Ebyen, kisa k fè mwen menm m pa ka pase nan plas bon mennaj ou a? Men fò w tann, fò w tann. Ou pa konn sa k ap vin aprè, men fò w tann. Kijan fò m tann nan, cheri? Jan w wè m ye la m ap fè sèks m pa ka tann nan. E konsa tou m pa ka tann pou e mwen menm ki pi bon mennaj ou non. Sa vle di mwen menm on egare m ye. Manman w sanble sitirèz wi. Paske manman w toutan manman w ap rele m pou m pran sou pou m pran sesi. E manman w konnen w gen bon mennaj ou. Men sa m fè nan ka sa? Avan yè swa gen lè al kay fanm ou, m rele w, manman w di konsa o l ap dòmi. Anben kòm lè li fa, m gen kote pou m al travay, pa gen pwoblèm cheri. Ou mèt ale. Sa vle di Blanlifa w fè je w chèch, w ap soti devan m non si w pa fè yon ti bo pou mwen. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Ou p ap fè ti bo a pou mwen Blanlifa? Hein? Sa vle di sèl, èske se sèl mwen menm kòm fanm ki nan sitiyasyon sa? Hein? Antoulèka m byen renmen l gade wotè l. Li pot bagay tou wi. Sa se bagay ki vrèman difisil pou jwenn nan gason ayisyen. Paske pifò pa gen bann. Antouka. Je t'aime papito. Se bezwen al plen, m pa gen kòb pou m bwè anyen jodi a, genlè e bwa kochon m ta fè Tizo. Tizo pa vin la maten non. Jan de bagay sa la. Kote w pral la papa granm maten sa? Sa w ap fè la? Kote w pral la granm maten? Legliz la, legliz la m ta pral la wi. Ou pa ban m 100 goud sou w non. E pa l nan men w. A ban m 100 pèso m al bwè yon mal. Ki bagay, ban m bon bagay. W ap imajine w, mwen menm depi, tande, depi jou e 200 nan men m, kòm kòb, kòm tout bagay. Li manje m, li tout bagay. Bib, labib. Ou tande? Ou menm ou se pitit pastè, en? E pitit pastè w ye. Ou pa ko menm leve kote w chita, ou chita nan gwòg. En? Èske lè w te leve w te wè manman w ak papa w te konn ap bwè kleren? Non. M te chache chimen legliz. E sa fè mwen menm m vle w pou mache legliz la 100% pou pran lapawòl la. Pou pran lapawòl la. Chak fwa yon bagay, pran lapawòl, pran lapawòl, pran lapawòl. Poukisa w pa pran lapawòl yo pou kò w? Lapawòl la, e ou pou m bay l, paske mwen ale m prale. M poko prè pou bagay sa. Fòk ou reflechi byen. Fòk ou santi w kapab wi. Chak jou nan tèt mwen yon levanjil, levanjil, levanjil. W ap degaje w pran, paske gon ti pale anndan legliz la la. Paske dyak anndan legliz la soti pou l pran depi se lajan t anndan legliz la. Depi se tout ti byen t legliz la. Mele gèt ou avèk dyak. E degaje w la pou al legliz la pou pran legliz la pou tèt ou men talè w tande ou pastè anndan legliz la tou menm jan avè m. Pastè kleren. Kòman pastè kleren? M p ap kite w al dyak non pastè dwat. Epi swa ban m 100 pèso a ban mwen pou m al mete yon ti bwa kochon nan bagay la. Depi maten m poko lave je m non apa. Tann non, m pral legliz la la, ou konnen. Depi m sot legliz toujou gen aktivite nan pòch. Lè m tounen, tande. Epi m pa ka nan bagay konvèti w la. Chak jou, chak jou nan tèt mwen yon bagay levanjil, levanjil, levanjil. Ebyen wa tou pase yon sèl kou. Je viens à toi, quel que je suis. Si lavi te depann de sa lòm te fè. Bonjou pas. Oh, ou gen lanmò? Non, men poukisa? Bon, ou menm kilè w ap retire de mache sa yo 2 zan sou ou? Ah, an palan de sa, m ta byen renmen w retire yo pou mwen. Sa w gen la? Oh, pas. Ban m di w. Mwen menm m dwe retire jan de bagay sa yo sou retire de mache bagay sa yo gen plizyè semèn, plizyè mwa pou m ba w levanjil la, pou m met pantalon. Kite m pale. Pou met pantalon sou ou, met gwo chemiz ou al legliz ou bay Bondye lavi w. Kijan pou met pantalon pas m pa yon gason. Kisa w ye? Ou pa wè m? Ou pa wè m gen tete tout bagay nèt pas. Manti, manti, genlè sa mwen. Pas, ban m pale avè w pas. Pa man, oh, tande, pa man, tande. Ah, pas, pas, si w ta ban m yon chans nan vi w. M ap ba w plis kòb ke kòb w ap fè a wi. Ki sòm ankò yo di konsa pou voye. Pas, ah, fè m, ok. Ann al ban mwen lakay ou. Ann al ban mwen lakay ou pas. Bon, depi manyen m ankò pou m montre m fè lwa pou tout. Pas, pa fè sa, pa fè vyolans sou fanm, ok? Pa fè vyolans sou fanm, ok? Paske gen jistis pou fanm isi, ok? Mwen menm di dyak la, e sa pwoblèm sa m ap gen ak dyak la wi. M ap fout li deyò legliz mwen. Kounya la, si l te make som lan, m t ap gentan konnen ki som pou voye move lespri ale. Vini m ba ou l, m ka ba ou l pas. M ka ba ou l pas. Satan jere non. Ban m pase, ranje kò w. Ranje kò w. Ranje kò w. Ban m pale ansanm avè w pas. Ou se yon ti gason, m renmen wè sou kalite a, ou konprann? M ta renmen kòmsi pou mwen menm ansanm avè w, pou nou ta nan menm chanm, pou w ap ban m levanjil la a nou de. Ou konprann? A nou de? Wi. Ebyen m pral ba ou la nou de chè. Ranje kò w. Ranje kò w. Ranje kò w. Levanjil a nou de. Kòman nou ye? Nou trè byen. Nou anfòm. Prezante yo. Ou wè sa n ap gade la? Sa se Papa Bon Kè, ki se Dye sa Wa, li ban nou pou nou tout k ap viv nan peyi sa a, pou nou priye. Se Dye sa ki se papa bokè a. Dye sa Joël te di nou l maten an, li te gon devosyon ke l t ap fè, se rezon sa ki fè maten an wa pa t gentan prezante nou li. Men, jodi a menm, Dye sa li pran lari, kounye a tout moun konnen l, nou tout ki la k ap travay konnen l. Nou menm, mwen menm ansanm avèk misye, nou gen misyon nou menm pou nou fè tout moun k ap viv nan peyi a priye yon sèl Dye ki se Papa Bokè. Èske nou la? E nou chak grenn, n ap leve, n ap leve youn pa youn, epi n ap vin devan l, n ap fè siy de la kwa epi n ap bo l. Alezi, fè rapid. Chak grenn. Ale, fè rapid timoun, fè rapid. Se yon gason li ye, m pa ka bo l non. E yon Dye li ye, fò w bo l. Ale, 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 ale. Kounye a. M pa fin twò alèz nan bo gason an non. Ok. Sa vle di la nou tout la nou fè konesans. Alò gen nou konnen gen lòt travayè ki pa la. Men sa nou menm ki la nou gentan fè konesans ansanm avèk Dye a. Ou pa konn nan ki nivo m kontan envitasyon sa ou fè m nan. Paske chak swa m leve m chita lakay la m pap regle anyen k serye, m ap gade kat kwen mi an. Sèl lè samdi m konn fè jèn lakay la mwen menm. M fè jèn lakay la chak samdi, okontrè m geri malad. Sa vle di donk ou wè m se yon moun tou, pa gade sou sa yo. Si w gade sou sa yo, ou ka jis inyore moun mwen ye a, ok. Donk pa gade sou yo, paske mwen menm legliz m konn abitye ale yo toujou di m se nanm mwen k ap sove m. Se pa sa yo m pote sou mwen an k ap sove m. Ok, m kontan e m pa ka gade sou sa k sou paske pastè nou pa ansenye nou konsa. M toujou fè ti aktivite lakay mwen tou. M panse pa abitid, on lè tou m ka envite w lakay mwen. Ou vin patisipe, sitou ou konn se on frè ou ye, w a byen ede m jene ansanm avèk fidèl yo. Ou konprann? M pa konn si l ap deranje. Donk m pa gen pwoblèm, m aksepte envitasyon an. W ap jis ban m, oubyen m ap ba w nimewo m, w ap ekri m pou w kapab motive m plis, m pa gen pwoblèm. W ap ban m nimewo? Wi, m ap ba w. Rele m motive m, jis pou di m e frè epi m ap gentan wè kiyès. Ok, mèsi. Ok, m ap kontan wi. Piga w rate okazyon sa non. Dakò. Paske m byen anvi patisipe. Dakò, mèsi. Ou menm tou. Gade yon kaka. Talè, frè sa yo nan bouda l li wè. Jan m te bezwen yon legliz ayisyen, men lè sakrifis mwen pral rive m poko jwenn ankenn malpwòpte pou m bay bwè san an. Kaka, gade, ou wè tout sa kwochi, yon pye anndan, yon pye deyò, mwen m ap mete de pye yo deyò. M jan grenn pa grenn. Fè yo kite sou mwen.